Nou wè deklarasyon Leslie Voltaire a, kote misye di klèman ke li menm y ap travay a 60 pousan klas politik lan ki restavèk oligak yo, e li di solisyon ke y ap chèche a, se yon solisyon pou yo pa deranje, pou yo pa irite blan an. Mwen m panse ke sa se yon deklarasyon katastwofik ki montre filozofi nèg yo, jan yo, kòman nèg yo wè peyi a, pèp la. Sa vle di, yon nèg ki se Leslie Voltaire, ok, ki nan Lavalas la, ki toujou ap pale de pèp. Epi, se lè w vin wè ideyoloji anakopopilis la, lè nèg y ap pale de pèp la, se de tèt yo ke y ap pale, e pa de pèp vrèman. Paske, si w se yon nèg, se yon achitèk ou ye, se yon enjenyè ke w ye, w al lekòl, nan tout peyi ki egziste sou latè, ou konnen pouvwa peyi a se nan men pèp la l ye. Sa vle di ke la souverènte nasyonal rezide, chita nan mitan sitwayen yo. E se pou sa, nan tout peyi kote ki gen Leta, lè w vle pran pouvwa a, se pèp la pou w konvenk, e atravè eleksyon, pèp la pral delege pouvwa ke l genyen nan men l lan bay yon prezidan pou al dirije pou li an fonksyon de sa pèp la vle. Nan deklarasyon Leslie Voltaire a, li pa rekonèt pèp ayisyen an kòm mèt peyi a. Nan deklarasyon ke l fè a, kote l di w 60 pousan klas politik ki restavèk oligak la, yo pral jwenn yon solisyon ki pa deranje ni irite blan an. Sa vle di ke kite mele misye, si misye mete pye l sou figi pèp la. E se sa y ap fè depi 54 mwa. Oditè, deklarasyon misye a tèlman ensandyè, tèlman danjre, tèlman terib. Ann gade yon chif ki pou reflete, pou montre w ke nèg sa yo, yo dekonekte a peyi a, se de kolon ke yo ye. Ann pran chif sa a ki senp. Depi nèg yo fin tiye prezidan an, yo touye apeprè 600 moun pa mwa. Nèg yo touye 600 moun chak mwa nan peyi a. Des Ayisyen inosan ki pa gen anyen, k ap okipe aktivite yo, nèg yo touye 600 ladan yo chak mwa. An 54 mwa, miltipliye 600 pa 54 mwa, oditè. An 54 mwa, yo touye 32 400 moun. Sa vle di ke nèg sa yo ki gen pouvwa nan men yo depi tout tan sa a, misye parèt nan figi w, misye di w l ap chèche yon solisyon. Misye te di w ki pa deranje, ki pa irite pèp la, e pa sa l di. Nan deklarasyon misye fè a, misye di konsa ke li menm, misye pa di w li pa vle irite pèp oubyen deranje pèp la non. Misye di w li pa vle deranje, li pa vle irite blan an. Sa vle di 32 400 moun ki mouri yo se fatra yo ye. Misye pa pran nou pou moun. E se bay kòd nwa sa m ap di nou tout lajounen. M di w ni Laurent Saincy, ni Leslie Voltaire, de rasis ke yo ye ki pa vle wè moun nwa. Yo panse se blan, e milat ke yo ye wi. E milat la al pran pouvwa, li di l pran l nèt. Pou n pale de 7 fevriye, premye bagay pou gade se deklarasyon Leslie Voltaire. Si konnen manda pral fini 7 fevriye, sa k pral pase? Sa k pral pase, se ke pral gon fòmil de gouvènans ke omwen 60 pousan klas politik lan aksepte e ki pa irite entènasyonal la. Donk se sa k pral pase. Donk kounye a n ap travay. Ou prè pou 7 fevriye? Hein? Ou prè pou 7 fevriye? Kòmsi w pa t tande m deja? M ap redi w l ankò. M te siyen pou m ale le 7 fevriye. On nèg ki nan sa yo rele zòn siprèm de Leta ayisyen ki se laprezidans, menm sa yo, menm lè sa yo mete a e KPT a pa legal e konstitisyonèl, men se nan laprezidans di peyi ke w ye. Kòman w vle pou on nèg ou nan laprezidans Dayiti, ou konnen nan kisa n sòti pou n kreye peyi sa a, pou ke on nèg nan laprezidans Dayiti ap di konsa ke l ap jwenn on solisyon ki pa deranje, ki pa irite blan, epi misye mete pèp ayisyen an de kote. Li mete dyaspora a de kote. Nèg yo se trèt yo ye. E pou sa, pou mwen menm, konsansis lan, mwen wè anba tout YouTube yo, tout TikTok, tout WhatsApp, tout kote m pase, m wè konsansis lan, pèp la pral nan operasyon Bwa Kale 7 fevriye. Se pa mwen menm ki di l non, oditè m voye w al gade tout kòmantè yo k ap fèt nan tout chanèl YouTube yo, tout chanèl TikTok yo, tout nèg ki sou Instagram, al gade pou w wè. De plizanpli moun yo wè ke fòk gon konsansis Bwa Kale le 7 fevriye. Se pa mwen menm ki di l non, men m wè e nan direksyon sa a n prale. Pouvwa an Ayiti se pou bout tan li, Fils-Aimé. Sa Krisla k ap pale avè w la. Si w retire Nenel Cassy, si w ap fè tout sa w gen nan pouvwa w pou w retire Nenel Cassy lavi sa ki gen la, w ap fè tout sa k gen nan pouvwa w tou pou w retire m nan masak Lasalin. Ansanm deside remèt pouvwa a bay pouvwa jidisyè a, Kou kasasyon an. Viv Ansanm mande tout jij Kou kasasyon yo prepare yo apati jodi 18 novanm 2024 la pou sove peyi a, retounen Ayiti sou chimen konstitisyon 1987 la, nan dyalòg ak lapè. Viv Viv Ansanm, viv lapè, viv dyalòg, viv Kou kasasyon, viv Ayiti! Donk, mwen menm, 3 videyo sa yo ke w sot pase la a, videyo Leslie Voltaire, videyo Krisla, videyo Barbecue, montre lit ejemonik ki genyen dabò anndan pouvwa a. Sa se sa m vle w konprann ou menm oditè k ap swiv emisyon an. Anndan pouvwa a, gen 7 koudeta an kou. Ban m eksplike, detaye pou ou. Ou sot tande Leslie Voltaire. Anndan KPT a, gen 3 koudeta k an kou. Leslie Voltaire dèyè youn, Laurent Saint-Cyr dèyè youn, Smith Augustin dèyè youn. Chak nèg sa yo bezwen rete pou kont yo kòm prezidan. Leslie Voltaire li menm, li gentan mete kòmandan USGPN, alò ou menm oditè ou gen dwa pa konn detay yo, m ap ba ou yo. Pou vin kòmandan USGPN, fò w gen grad enspektè jeneral lapolis. Misye pran yon nèg ki rele Cangé nan lapolis lan, li pa menm gen grad enspektè jeneral, Leslie Voltaire fòse pou yo mete l kòmandan USGPN pou l ka fè koudeta le 7 fevriye. Bagay sa a manke kraze lapolis la. E jiskaprezan l ap bay pwoblèm anndan lapolis la. Sa e koudeta Leslie Voltaire a. Laurent Saincy menm, li menm a Leslie Voltaire e 2 rasis, yo twouve nèg nwè ki nan KPT a, Nèg yo pa plase pou yo vini nan tèt nan tèt peyi a. E ti nèg nwè yo ye, nèg milat yo, yo di yo pran pouvwa, yo pran l nèt, Laurent Saincy avèk Fils-Aimé. Donk, Laurent Saincy gen koudeta pa l. E se nan sans sa a, Laurent Saincy t al goumen avèk, gwo goumen wi, avèk Gérald Gilles. Kalòt manke bay tout bagay. E se menm nan sans sa a, gon lese frape ant Laurent Saint-Cyr avèk Fritz Jean. Laurent Saint-Cyr al pran pòz milat li, e kòmsi Fritz Jean se yon ti nèg ke l ye, li pa ka nan dimansyon li. Epi Fritz Jean reponn misye, monchè, ou pa konn bagay chany lan? Misye di, kisa? Fritz Jean di misye, lè Duvalier ap mare milat, epi lè fòs yo, fòs de lòd yo rive devan yon legliz, te gen yon ti chany ki sòti nan Nip, ki gen yon ti koulè kòmsi, ou konn moun sa yo, gen anpil moun nan Nip ki se desandan polonè, yo donk, yo gen yon ti koulè milat, epi chany lan li menm, li pral kouri. Nèg yo di, non, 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 ou menm se yon chany ou ye, nou pa bezwen w. Epi Fritz Jean di Laurent Saint-Cyr, se yon ti chany ke w ye. Donk, sa vle di ke anndan KPT a, gen 3 koudeta. E Laurent Saincy bezwen fè koudeta pa l. E Leslie Voltaire Lavalas bezwen fè koudeta pa l pou se li sèl ki rete. Smith Augustin bezwen fè koudeta pa l. Sa fè 3 premye koudeta yo. Nan nèg kasasyon yo, nèg kasasyon yo gen 3 koudeta tou nan mitan yo. Gen 3 kan kasasyon. Chak kan kasasyon yo gen jij pa yo. Nan chak kan kasasyon. Dayè se poutèt sa, nan goumen kasasyon, ke gen 2 nèg yo tiye. E nèg kasasyon yo ki tiye. Doktè Laurent Beaugé, misye te nan kasasyon, yo touye l poutèt li menm li te gen jij pa l, li t ap fè plis pwogrè a jij pa l. Nèg yo touye l pou sa. Se pou sa nan lantèman li, frè li ki se yon pè katolik, misye rele William Beaugé, pandan ke li t ap chante lantèman li, li di se rat kay ki manje pay kay. Sa vle di kasasyon yo ki touye Beaujean. Beaugé. E se kasasyon tou ki touye Mèt Aspil Magloire. Ou pase videyo l plizyè fwa la, kote misye k ap di nèg ki tiye prezidan Jovenel yo, yo nan lajistis, yo nan pouvwa jounen jodi a. Donk, anndan kasasyon an gen 3 koudeta, gen youn nan branch kasasyon yo ke Barbecue ladan l. Setyèm koudeta a, pèmèt mwen, setyèm koudeta a, se Alix Didier Fils-Aimé ki menm ki bezwen rete pou kont li. Misye gon sak ki gen 200 milyon goud ladan, li voye kòb bay Akò Lari, li voye 25 milyon de goud bay pastè, Li gen yon pakèt kòb ke l ap lage nan laprès lan e yon seri de lòt kote pou l gade èske se li menm pou kont li ki ka rete le 7 fevriye. Donk, anndan pouvwa a, gen 7 koudeta. Koulye a, nan mitan gang yo, vin gen yon evolisyon. Koulye a, Fils-Aimé ki te konn chita ak Krisla, ou sonje m te di w Fils-Aimé nan gang. Ki evolisyon ki vin genyen? Etan done ke Fils-Aimé òganize yon seyans espesyal, ou konnen lapolis t ap chèche Nènèl, paske li nan plizyè gang, li gen yon gang ki rele BLTS Chalon, li gen yon gang ki rele Je Pèp nan zòn Bèlè, li gen yon gang anndan lapolis lan ki rele Fantom 509. E an menm tan, misye enplike nan tiye yon òm dafè ki rele Matilus Pierre. Lapolis te mete yon avi de rechèch dèyè Nènèl. Koulye a, etan done ke Nènèl enpòtan pou nèg yo, dayè semèn sa a, se Nènèl k ap mete gang pou nèg Lavalas yo nan depatman Sid lan. Donk, etan done ke Nènèl enpòtan pou Fils-Aimé k ap eseye travay avèk li e travay ak Atò, donk Fils-Aimé avèk avoka Fantom 509 la ki minis jistis Patrick Pélissier, yo òganize yon seyans espesyal pou li anndan pakè a, kote misye pral montre li pi chèf pase lapolis ki mete avi de rechèch dèyè l. Donk, lè misye fin fè bagay sa a, Krisla di Fils-Aimé, menm bagay ke w fè, se sa l sot di sou videyo la, menm bagay ke w fè pou Nènèl la, se mwen menm zanmi w, Krisla wi k ap pale, e mwen menm zanmi w Krisla k ap pale avèk ou, ou konnen m byen, menm bagay ou fè pou Nènèl la, fò w fè l pou mwen tou. Koulye a, evolisyon ki vin genyen nan mitan gang yo, etan done ke Fils-Aimé bezwen rete le 7 fevriye, pandan 15 mwa l nan primati a, se li menm ki t ap mete brid nan tèt lapolis konkou yo met brid nan tèt cheval pou lapolis pa fè operasyon, w ap wè jodi a fè 290 ou 291 jou depi yo atake Mibalè, Fils-Aimé pa janm lage yon dwòn Mibalè pou l pwoteje Lanmò 100 jou Jeff Kanaran elatriye. Koulye a, evolisyon ki vin genyen an, etan done ke 7 fevriye a ap apwoche, Etan done ke bilan Fils-Aimé pa bon, paske gen 3 lopital ki boule sou li, gen 14 masak ki fèt, gen yon pakèt vil ke l livre, Dèlma 30, Mibalè, Kenskòf, Lestè, Sodo, Laskawobas, nou konnen yo, m pa menm bezwen bay yo. Koulye a, pou misye ka jwenn yon jistifikasyon pou l monte le 7 fevriye, se pou sa l ogmante operasyon lapolis kont gang yo, nan lespwa ke sa ap bati yon kapital politik pou li, pou l ka fè koudeta pa l la. Donk nan sans sa a, vin gon pwoblèm atè a pa rapò a Fils-Aimé. Paske pandan l te fin chita ak gang yo, bay gang yo kòb, koulye a pou l ka pwouve ke l bon, l ap lage dwòn sou gang kèlke jou avan le 7 fevriye. Poukisa l pa t fè l pandan 15 mwa ki sot pase a? Donk sa vle di ke anndan pouvwa a, gen 7 tantativ koudeta k an kou. Al eseye kreye siklòn sa a nan yon ti vè dlo, se bann lavalas yo. Konprann? Lavalas kriminèl e kowonpi yo ki tout tan ap fè blan debake nan peyi a, ki nan touye moun, ki nan mande okipasyon militè e mete anbago sou peyi a. E yo menm ki nan bagay sa a. Ki sa l ye? E gon yon gwoup nan mesye fren yo, nèg yo idantifye sa yo di ki rele 22 pèsonalite ke pèp la fè konfyans, apati de kòmantè ke pèp la fè sou tout rezo e toupatou, yo di 22 moun sa yo, yo panse ke moun sa yo, si yo ka travay ansanm, yo ka vin avèk yon solisyon pou peyi a. Byen antandi, lè bagay la sòti, mwen menm m pa t okouran. Se tande m vin tande l. Mwen jis di ke, bon, mwen m pa t okouran, m pa janm diskite ni pale a pèsonn de sa. Donk, mwen menm, lè m gade, m wè bagay la, m wè ke, e, mwen menm m pa t okouran de li. Donk, se sa sèlman m di. M wè mesye Lavalas y al koupe videyo, kòmanse lage sa toupatou sou entènèt la kòmsi se yon gwo bagay. Koulye a yo bezwen bay, kòmsi yo ka sèvi avèk mwen pou bay kou yo. Genlè yo pa konnen kiyès mwen ye. Epi koulye a, ou gen minis Nader ki se zanmi m, ki trè pwòch e ki nan mesye fren yo. E minis Nader te fè yon entèvansyon nan radyo, m kwè madi ou mèkredi. Apre sa m rele Nader. Nader di, a monchè, e Stanley, m ap di w franchman, men kijan nou sòti non yo. Kòm nou konn tande entèvyou ke w fè nan radyo, ou konn fè entèvyou nan radyo, ou di pou pèp la, tout kote yo ye nan kote y ap entèveni, sou YouTube, sou Facebook, sou Twitter, sou TikTok, sou Instagram, ou toujou di pèp la mete non 5, 6, 7, 8 moun ke yo fè konfyans. Enben, se nan sans sa a nou menm, nou ranmase non sa yo ke pèp la fè konfyans e nou prezante non sa yo bay popilasyon an. M di, a, oke, m konprann koulye a, bay sa yo. Paske jan l te prezante a, e kòmsi m te nan reyinyon a nèg epi m te diskite avèk yo. Ou konprann, m pa t nan. Di, epi mwen menm, yon pwoblèm kominikasyon. Koulye a, m kwè mèkredi ou jedi, gen yon jounalis ki voye dokiman ke yo prepare a. Lè m gade dokiman an, m wè se yon bèl dokiman ki byen fèt. Gen de twa ti bagay trè raz ke, bon, e, pa egzanp, olye de 24 mwa, m panse se yon travay ki ka fèt an 11 mwa. E raz ki ka korije, olye yo mete jistis an jeneral, m ta mete jistis an jeneral avèk yon anfaz sou jistis pou nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Epi nan 22 non ke m wè yo, gen 3 ou 4 non m gen pwoblèm avèk yo. Pa egzanp, yon nèg konkou Kelly Bastien. Misye patisipe nan finanse peyi lòk, m gen kopi chèk la. Misye nan Verite Inite ki patisipe nan tiye prezidan an. Misye te prezidan chanm dè depite e sena, l pa regle anyen pou peyi a. Lè prezidan Jovenel Moïse ap mete kouran nan depatman Nò, se misye k ap finanse peyi lòk pou destabilize peyi a. On nèg konsa, m di m p ap ka chita avèk li. M regrèt sa pou yo. Donk mwen menm, apa de de twa ti detay sa yo, m di dokiman ki sòti a s on bon dokiman, s on bon bagay ke l ye, paske m retwouve m ladan. Sa vle di fòk moun pa nan gang, fòk ou pa nan touye prezidan, fòk ou pwoteje souverènte peyi a. Sa vle di ke 98 pousan nan sa k nan dokiman an, m dakò avèk li. Donk mwen ti lavalas yo, ti lavalas e kowonpi yo, nèg yo parèt kòmsi yo vle fè yon gwo bagay avèk sa. Epi, bon, depi yè nou klarifye sa, tout moun konprann pozisyon m nan. Se yon bagay nòmal ke l ye, pa gen anyen de bagay wi. Se sa m rele yon siklòn nan yon vè dlo. De twa nèg tou, m wè de nèg k ap kouri vin atake mwen. Mwen m rele sa nèg zèl yo. Gon seri de nèg menn, depi yo jwenn ti kòb zèl yo, pa gen okenn tenten yo p ap di. Yo pa gen konviksyon politik, yo pa gen koyerans politik. Ou menm la, m respekte w depi 54 mwa, nou kenbe menm pozisyon an. Mwen menm depi 1995, m ap pran pozisyon piblik, pozisyon m pa janm chanje. M pa janm al manje nan tout kan. M pa gen, kòman yo rele bagay sa yo mete nan, nan, lè w ap, lè w ap bay zannimo manje, gen yon bagay konsa wi, nan manjwa. Mwen m pa nan tout manjwa mwen menm. Tout nèg konn kote m kanpe. Epi mwen menm m pa dèyè djòb, m p ap chache manje. Ou konprann? Sa kontribisyon ke m ap bay la, m fè l volontèman, m pa janm vin avèk zèl nan okenn radyo pou di moun voye ti kòb pou Stanley. M pa janm nan rans sa yo mwen menm. M wè gon seri de nèg ki vin atake mwen, ti visye k ap chache manje tout lajounen, yo resevwa yon ti zèl ki mande yo atake Stanley. Bon, depi l resevwa ti zèl la, l ap vin atake. Konprann sa, mwen m pa gen pwoblèm a sa non, mwen m se kiyè bwa ye, se kiyè bwa m ye m pa pè chalè, tout nèg konn sa. Ou konprann? Men se vini pou, se vini ou ki pa sove w. Ou konprann? Mwen menm depi w vini, jan w vini an konsa m resevwa w. Ou konprann? Men lè w nèg kòmsi w ap goumen pou jistis pou prezidan Jovenel, w ap goumen pou kraze 4 etaj ensekirite a, w ap goumen pou kase ren sistèm nan avèk oligak yo, w ap goumen pou souverènte nasyonal peyi a, monchè, lè w gen koyerans sa yo, se pou prensip sa yo, yon zèl pa ka fè w, yon ti kòb zèl pa ka fè w chanje pozisyon.